Byen si, e sa k te rive, mwen kanpe dèyè tout sa m te di yo. Malgre ke m ap pwofite mikwo sa a pou m ekskize vrèman anpil moun ki renmen m, anpil moun ki apresye m, anpil moun ki konnen ke m se yon nèg ki trè jovyal, anpil moun ki konnen ke m se yon moun ki trè saj, ekskize fanatik mwen, ekskize madanm mwen, pa pou konpòtman ke m te gen an. Men sepandan, se yon konpòtman ki te enpòtan nan moman an. Paske mwen te di l deja, e mwen te di l ke fè politik, kèlkeswa jan ou angaje w isit nan kèlkeswa sa w ap fè, e sitou nan politik, gen de nèg ki toujou la pou taye yon palto sou mwen menm. Se vre, ou sot di toutalè a, m pa ka kouri pou li. Machan Desalin, te gon flannè, ki se nèg Machan, ou konprann, ki te fè mwen menm m fè 2010, m pa janm rekonèt misye, 2011, 2012, m pa janm wè misye, m fè, m depite 2 fwa, m vin senatè, m pa fè kanpay avèk misye. Men sepandan, m kwè 2019, 2018, misye t ap evolye Pòtoprens, e lè misye retounen Machan Desalin, e feblès polis lan, feblès jistis lan, e Machan, m te kapab di w ke tout moun, lapolis te kite vil la, lajistis te kouri, mwen m te gen yon responsablite pou ke m te pale ansanm avèk misye, e lè ke l rele m, lè ke pou m pale avè l, pou m di l ke sa k ap fèt la la, avèk modèl moun ke l ap antre Machan la yo, avèk 200 nèg ame, epi ka nèg sa yo vin fè kadejak sou pitit moun nan vil lan, e sa Machan Desalin pa merite l, e se te sa. Ou konprann? E nan sans sa, gen de moun ki al eseye, gen de moun ki al eseye asosye m ansanm avèk li, gen de moun ki al eseye m asosye m avèk gang anndan peyi an, e mwen kwè ke moun ki konnen m vrèman, e Ayiti konn sa tou, konnen ke jamè o gran jamè, ou konprann, mwen menm m pa janm ankouraje, m pa janm ankouraje sa ki ap fèt ki hors la loi, oubyen sa ki ap fèt, ou konprann, n ap met di w lan, nan sans sa yo. E fè manti sou mwen tou, li te enèvan. So, on nèg, ou pa ka rete kòm jounalis oubyen enfliyansè, jan w vle rele tèt ou, epi w ap bay des enfòmasyon ke w pa menm verifye. Ou konprann, wè sa k ap pase nèg yo la. Ou wè se de nèg, on nèg ki di la. Aya, Aya, gen de moun ki repwoche w le fèt ke la tout moun kapab wè n ap pale de Arnel, ki se te ansyen nimewo 1 gang Vilaj de Dye a, ki jodi a ap kòmande pa Izo. E gen de moun ki repwoche w le fèt ke ou te genyen kominikasyon avèk Arnel, e gen yon bon fason ou te kapab ede lapolis pou te jere kesyon an. E kèlke pa moun sa pa gen rezon? Non, moun sa pa gen rezon, bon lapolis kouri, monchè, ki jan m t ap ede lapolis la? Nan kisa m t ap ede la, bon lapolis ta kouri, 248 machin vin arete yon nèg. Ah bon, ou pa t nan peyi a. Bon, 248 machin antre vin arete yon nèg, man. Sa vle di ke si misye retounen ankò, si yon nèg vin fè menm sa a machin ankò, m ap pale avè l. M ap gen pou m pale avè l, m ap repale avè l ankò, m ap toujou pale avè l pou m di l ke sa l ap fè a, li p ap ka fè l, sa l ap fè a pa bon. Lè di sa le kou m te se lapolis, m pa ka arete l, m pa ka goumen avè l. Men ou pa t krenn le fèt ke w te konn pale avèk misye, yo asosye w avèk li? Non, m pa gen pou m krenn a misye, si misye retounen ankò m ap repale avè l ankò. Paske m raple m te gen yon chèf lapolis nan epòk la ki te deklare oubyen ki te di ke chèf gang sa te anba pwoteksyon w. Bon, m pa konn kòman misye te di sa. M pa konn sa k fè misye te di sa. M pa konn sou ki baz ke misye te di sa. Bon, m pa t tande misye te di sa. M pa t tande misye te di sa. M tande gon jounalis ki te di misye te di sa. Pwoteksyon m nan kisa? Sa vle di ke misye fè 1 an, m fè 1 an lè sa a, misye vin machan. Gen 48 machin lapolis ki vin arete yon nèg nan pòs biwo. E pa lakay mwen yo te vin arete l, monchè. Kouman sou pwoteksyon m nan, monchè? Misye nèg ou pa t ka arete nèg la. Ou konprann? Yo pa t ka arete misye, yo pa t ka arete misye. Se pou nèg yo, fò nèg yo gen kouraj pou yo di sa, ou konprann? E di mwen m pa responsab bagay konsa. Men lesansyèl, pèp mwen, e lakay mwen, e si gon nèg ki vini avèk yon nèg machan, ki sòti machan Desalin, kote m chita la machan la, kote m ye la, yon nèg ou sòti w al Pòtoprens, w al nenpòt kote, epi w retounen w vin machan a 200 nèg avèk zam, monchè m ap pale avè w pou m di w ke bò isit lan ou p ap ka fè l, ou p ap ka vin fè sa w te konn fè, sa w te konn fè kote w sòti a, retounen kote w sòti a, ou p ap ka fè l.